Hello, bonjou, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou salye tout fanmi nou yo. E kòman nou ye? Mwen swete ke nou chak anfòm k ap gade ti videyo sa. Nou menm jiska prezan, Bondye ap fè gras. Nou konnen ke nou pa poste anyen pou nou pandan semèn nan ditou, men nou konnen ke mwen pa t feel good e mwen di mèsi a chak moun ki te rele m, ki te reach out, ki te kontakte mwen, ke nou la, menm si nou pa 100% jan ke nou ta sipoze ye, but at least nou 70%, yeah, nou 70% ke, ok, gras Bondye, nou la n ap fè efò. As you guys could see, vwa m pa nan nòmal li, e m te jis vle konnen, pandan m te vin fè ti mache an nan pak lan, 'cause m bouche lakay la pou, like, at least almost 2 semèn. So, m pa fè soti, m pa soti, m pa fè anyen. So, pandan m la, m te di, ban m just fè ti videyo an, pou m kapab fè nou konnen mwen ok, mwen, I'm doing better. So, mwen genyen pou m fè yon videyo pou nou, pou m kapab esplike nou, pou m kapab ban nou plis detay de what's going on. Men nou ap battle, nou ap batay avèk yon pneumonia ki koz nou pa santi nou alèz, nou pa santi nou byen. But ankò, jan ke m di an, m ap vini avèk plis detay pou nou nan lòt videyo ke n ap genyen an. Stay tuned. Ou menm ki pa vle miss tout ti detay yo, ou mèt rete la. E si ou poko abòne avèk chanèl lan tou, mwen sijere ou pou fè sa. M ankouraje ou pou abòne avèk chanèl lan pou sipòte nou e nan travay ke nou gen n ap fè pou ou an tou. So, mèsi anpil. Mèsi anpil. Nou konnen nan moman, li yon moman difisil. Oh, the train is so loud. Yon moman difisil kote anpil moun ap battle avèk anpil bagay, anpil, you know, anpil maladi, sitou ki deyò an. Men Bondye fè nou gras. Bondye fè nou gras. E li toujou bò kote nou, li toujou avèk nou. So, ankò jan ke m di nou, m ap vini avèk yon lòt videyo pou nou, pou m ka ban nou update e pou m kapab fè nou konnen egzakteman tout ti detay nan moman pandan m te malad lan, e kisa ke nou fè, kisa ke nou pa fè. Ankò, mèsi anpil, mèsi, mèsi pou ou menm ki toujou la pou sipòte mwen. E mwen renmen sa, mwen kontan. E ke Bondye p ap manke beni w. Bondye beni nou. Mèsi. À la prochaine. I love you guys. Bye bye.